Chers amis de partout, je vous salue tous. Jodi a, mwen pote 11 fraz anglè pou ou, 11 fraz anglè ke w ap bezwen konnen pou w kapab jwenn pwomosyon nan travay ou. Mèsi a tout moun ki toujou sipòte nou, ki peze ti plis la, lè yo wè l sou foto m. Lè yo fin gade videyo a, yo peze kè a, yo fè l vin wouj. Yo kite yon ti kòmantè pou mwen, fè m konnen kòman yo te wè videyo a. E sitou, ki peze ti bouton kare a, fè l vin jòn, pou yo kapab retounen nan videyo a nenpòt lè ke yo gen bezwen. An avan, 11 fraz ke w ap bezwen konnen pou w kapab jwenn pwomosyon nan travay ou. Number one, Mister Strong, I have a problem with the cash register. I have a problem with the cash register. Kle a se, I have a problem with. Sa depann de nan ki sitiyasyon ou ye a, ou gen dwa ap travay yon kote, ou gen pwoblèm ak konpitè a. Then, I have a problem with the computer. Si se avèk machin ke w ap travay, machin nan kanpe, ou di sipèvizè a, I have a problem with the machine. Ok? Mwen gen yon pwoblèm avèk machin nan. Ok, so n ap travay avèk cash register a. I have a problem with the cash register. Mwen gen yon pwoblèm avèk cash register a. Sa se yon moun k ap travay nan cash register. Ok? E Misye Strong reponn, What's wrong with it? What's wrong with it? Kisa l genyen? Number three, it's out of paper. It's out of paper. Li pa gen papye. Misye Strong di konsa, I am dealing with a customer right now. Mwen okipe kounye a avèk yon kliyan. Number five, I will put the paper in the cash register as soon as I am finished with the customer. I will put the paper in the cash register as soon as I am finished with the customer. M ap vin met papye a nan cash register a lè m fini avèk, osito ke mwen fini avèk customer. Alright, number six. Can you fix it? Can you fix it yourself? Can you fix it yourself? Èske ou ka fikse l pou kont ou? I can try. I can try. M ka eseye. Number eight, I have never done it before. I have never done it before. M pa janm fè bagay sa. Se pa yon bagay m te fè deja, non. Se pa yon bagay ke m poko janm fè. I have never done it before. Konnen lè w mande yon moun, mande w, èske w konn fè yon bagay, ou di, I have never done it before. Ok, se pa I have never did it before, non. Gen moun ki di did it, se pa did it, se done it. I have never done it before. Ok? Se pa yon bagay ke m poko janm fè. Number nine. I need to get a raise. I need to get a raise. Mwen bezwen ogmantasyon. Number 10. I have been working very hard. I have been working very hard. Mwen travay di anpil. Number 11. Pou fini, I think I deserve it. I think I deserve it. Mwen panse ke mwen merite raise la. I deserve it. Mwen merite l. Se te 11 fraz sa yo ke m te pote pou nou. Pa bliye, kle fraz la se, I have a problem with. Epi, sa w gen pwoblèm avèk ki sa w gen pwoblèm nan, ou ajoute l dèyè fraz la. I have a problem with. Pa bliye. Ke Bondye kapab beni nou. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo. Bye bye.